Menm lè nou rive kote a, gade non, fòk fè tout sa w konnen peyi a bezwen batistè a. Lapè Bondye avèk nou. Lapè di Senyè avèk ou wi. An nou di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. M pa ta swete w panse w pa bezwen Bondye. M pa ta swete pou w ta panse ke ou ka rive san Bondye. M pa ta reve, m pa ta kwè menm ou ta panse ou ka met Bondye la sou kote, apre sa lè w pase w a pran l. Sa pa t ap menm yon erè. Sa m te ka di, anfen, anfen. E tankou ou pran yon kòd ou pou fè tèt ou mal. An nou di beni swa Letènèl. Chèzami, mwen ka di w nan minit sa menm, e moman pou w chache fè tout sa w kapab pou w antre nan kan Bondye, pou w gen Bondye kòm meyè gadyen nan lavi w. Youn nan gadyen ki pa janm pran gòl, kèlkeswa boul la, balon an. Rezon an senp, ou bezwen Bondye. Bondye pa depan de nou youn, men nou tout depan de Bondye. Okontrè, Bondye ta di l pa bezwen nou ak tout sa, li pa di l pa bezwen nou, li di vini, salut, vous tous ki chaje, vous tous ki fatige, e l di je vous donne du repos. E pa san rezon Jan Batis di tounen vin jwenn Bondye nan Matye 3. Li di l va padone peche n. Li va padone peche n e Bondye va ba nou lavi. Li di tounen vin jwenn Bondye, vin resevwa batèm. Konsa Bondye va padone peche nou. Gen anpil bagay enpòtan Bondye gen pou nou. Nan liv Jeremi li di pa gon plan de malè men yon plan de nouvèl de pè. Yon plan de nouvèl avni. An nou di loure swa Letènèl. Ezalte swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Kriye alelouya glwa a Dye. Di Senyè mwen beni non an toutan. Se pou lwanj ou toujou lan bouch mwen. Beni swa Letènèl. Di non mwen pap mouri. Fòk mwen viv pou m rakonte grandè Bondye. Sa w ap tann pou di alelouya. Di beni swa Letènèl mon rocher. Beni swa Letènèl mon rocher. Ki egzèse lè men o konba. Men dwa a la batay. Kriye alelouya. Mèsi Senyè. Alò gran Senyè. Ou reyèl Senyè. Loure Letènèl. Loure Letènèl. Loure Letènèl. Alò, chèzami, si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Menm lè tout peyi leve dèyè nou, Men o non de Letènèl je taye tout an. Nan liv Ezayi 54 vèsè 17 li di tout am ki fòje kont nou menm yo sera san zefè di Letènèl dèza. An nou di alelouya. Chèzami e poutèt sa mwen ankouraje w pran Bondye nan lavi w. Pran l kòm gadyen w. Pran l kòm bèje w. Chwazi l kòm wa w. Chwazi l kòm mèt ou. Chwazi l kòm medyatè w. E pran Bondye kòm medsen w, kòm avoka w, kòm defansè w. Fè tout sa w kapab pou w pa kite doub 6 mouri lanmò w, 11 6 mouri lanmò w, 5 4 9, 4 5 mouri lanmò w. Donk sa yo, e doub 4 mouri lanmò w, e 6 3 mouri lanmò w, e doub 5 mouri lanmò w, m te kontan di sa. Donk, se sa yo, e gwo e zo la ki trè lou nan jwèt domino. Frè m, sè m, e poutèt sa, Liv Apocalypse 20, vèsè 15, nenpòt moun ne fut pas trouvé écrit nan liv de vi. Labib fè mansyon, Bondye ap pran yo, jete yo nan letan dife. Donk, m swete ke ou fè tout sa w kapab pou Bondye pou ou. Bondye di David se nonm selon kè l. E fè tout sa w kapab pou ou menm, pou Bondye. E David di li pap mouri, l ap viv pou l rakonte grandè Bondye. Pou m fini, frè m, sè m, nan Sòm 119, men sa pawòl David di. E vèsè 11, Sòm 119, vèsè 11. Li di, mwen sere pawòl ou, pawòl mwen, pawòl ou yo nan kè m, pou m pa peche kont ou e kont pawòl ou. E, chèzami, ou menm ki lakay ou, ou menm ki nan televizyon, òdinatè w, k ap koute m atravè rezo sosyal, tande! Moun rich, manje yo konn fini, pwovizyon yo konn fini. Moun ki gen Senyè a kòm gadò l, moun ki gen Senyè a kòm bèje l, moun ki gen Senyè a kòm Bondye l, moun sa pa bezwen pè ni krent, paske sa k avè n nan, li pi fò pase sa k ap mechan yo. Sa e 2 Wa 6, 16 ki di, Pa pè, pa krent, sa k avè n nan pi fò pase sa k mechan yo. Nan Danyèl 3, vèsè 17, li di, Bondye n ap sèvi a, se li menm k ap delivre n. Alò, chèzami, te tout yon plezi. E salitasyon pou nou. M swete w a like videyo a, w a pataje l, w a fè kòmantè. E donk ke Bondye beni nou tout. Orevwa.